Nan 0 nan Kwadèboukè. A gwo fèt. Vitelòm fè gwo fèt pou anivèsè l. Kiyès ki te prezan? M pral si w gen enfòmasyon. Kiyès ki te prezan? M pa gen detay sa. Les invités d'honneur. Les invités d'honneur. Mete mwen, mete mwen. Paske pou sa m gen kòm enfòmasyon yo ban mwen. Bèl fèt! Bèl fèt! Gwo DJ, gwo bagay, zoteng. La atè a nan figi. M ka di sa, pa m lage yon ti bagay la. M lage non, lage mwen. Ann ale, ann ale. Grenn nan mouda. Gen youn nan blende yo ki akonpaye yon chèf gang anndan kapital la la. K al mennen chèf gang nan al nan fèt Vitelòm nan. Kisa? Ki blende? On blende nan kapital la. A Ezayi. Tonnè boule m ansann. Oh! Kòman blende a? On blende ki akonpaye on chèf gang an kòtèj al mennen l nan fèt Vitelòm. Blende lapolis yo? Blende lapolis la. Blende lapolis yo, wi. Wi. Ki bagay? Ay lapolis al chèche misye al mennen l nan fèt la. Sa vle di, Eskòte chèf gang nan, mennen l kay Vitelòm. Sa vle di Izo te nan fèt la. Ayayay. Izo te nan fèt la, wi. Ou menm ki konnen. Mesye a peye lajan pou mennen l nan fèt Vitelòm nan. Izo wi. Bon, nèg la gen kòb monchè. Bon, kiyès pou l ta ye? A gran nèg li ye wi. Se yon gran nèg ki la wi.